tenten, m te ale, man, ale nan peyi, epi fi ap fè krèy, m chita, epi m devan dèyè, se te vi m. Epi, man, lè m vin kwaze ak Kris, man, m di, yo, you know what, man, m vin santi m pi enpòtan, man. M vin santi ke sa m t ap fè yo pa t nòmal. Lontan, m te adikte a masturbasyon. Lontan, non, te bon adikte. A yo di se yon ansyen sòlda Jezikri geri la. Nèg kou wè la k ap pale la, se yon nèg ki gen dèzane, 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 dèzane. W ap bat li depi epòk bat a chanpou potko egziste, potko alamòd. Nou te fini masturbasyon t ap kopi nou, monchè. Nou sèmante pou nou pa fè l, nou di non nou p ap fè l, nou di non, nou fache, nou regrèt, nou fè l. Epi, jiskaske nou kwaze avèk Senyè a, epi lè nou fini, men nou reyalize ke nou t ap pèdi tan, nou pa ka pede kouche a tèt nou, monchè. A chak fwa w mastibe a tèt ou ap kouche, monchè, w ap kouche ak lanmò. M vin reyalize ke, m di non, men. W ap di la, e m ta renmen w pi fokis sou li, because gen anpil nan nou, menm espesyalman mwen menm, lè m fin fè l, tande, lè m fin fè l, m toujou di kèt, sa m sot fè la. Èske w konprann? Se yon bagay. Mwen tankou w pa ipokrit. Non, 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 non. Mwen m tou wi l. M tou wi l mwen menm. Nan may pa m, nan lespri pa m, m konnen mwen menm li pa bon pou enèji m. Men toujou gon bagay ki di w fè l. E lè w fin fè l, e lè sa w ap sonje enèji an. Donk m ta renmen konnen ki taktik ou te anplwaye, paske mwen menm m bezwen taktik lan. M pa konn si fason w te anplwaye l la èske m ka aplike l menm jan. Men gen anpil nan nou la ki ta renmen kite mastibasyon an paske nou konnen l pa bon pou nou. Ok, banm di w yon bagay ki bon. Gen anpil sòlda la, gade yo ta touye m. Gen sòlda la ki ta gade ta vin pran m la. M ap di w yon bagay, sur le plan spirituel, semans ou gen yon trè grand enpòtans. Anpil fwa, nou fini, pandan n ap fè, nou lage l nan twalèt, nou lage l atè, nou lage li nan papye, nou siye, nou lage l tout kote. Men pa bliye ke sa se semans ou, se posterite w. D'une manière spirituelle, ann pran egzanp yon moun ki fin mastibe epi l pran espèm li, l lage l atè epi l pase pye l sou li. Espirityèlman, ou konn sa sa vle di? Se tout semans, se tout ou menm, li gen ADN ou ladan l, si ke li jwenn yon ovil, li kapab gen yon timoun. But, mwen menm pèsonèlman, pa rapò avèk akwo ke m te akwo, monchè, kòman m ka fè kite sa e Jezikri menm? Mwen di l, mwen kanpe, yon moun ki di, yo, misye toujou ap pale de Jezikri, c'est une réalité, frère. Yon moun ki te masisi nan dènye nivo, ki fin konvèti, ki tonbe nan fanm, se yon pwogrè kèlke pa. Paske sa, nèg la te gen yon panchan pou yon bab parèy li, li kite bab parèy li an kounye an li pran omwen yon bèl fanm, ke m wè moun ap rele bèt a kòn, medam pa dakò moun rele nou bèt a kòn, nou pa bèt a kòn, vous êtes la mère de la vie.